M ka kreye, mwen ka pwodui, e mwen ka avanse nan gran domèn. M konn kòman pou m mete yon kamera telefòn, pou m enstale l nan yon andwa pou m fè l mache sou yon òdinatè, sou yon laptop. E anplis m ka kreye yon Starlink pou wifi. Epi tout sa w wè blan ka fè, m panse Ayisyen ka fè l tou. Wi, sa se djèt lan, epi sa. Sa se yon gran veso gè ki gen tout pati siki entegre, batri fòm, zam pwogramasyon, tab kontwòl, tout sa yo, chèz, lòt bagay ankò, e siki entegre pou sistèm atmosfè, pou la ki ka kenbe fòs pezantè, e tout. E sa, sa se plan yon makèt dwòn. Sa se yon Spirit gwo fòm, yon bonbake ki pote plis materyèl pou gè. E sa se yon djèt nikleyè ankò. Bonswa, non pa m se Valsony.